Jeannot Robinson, yon jèn ayisyen ki soti nan komin Akayè, ap esplike nan Hola Migrante kijan li satisfè lefètke li te pran desizyon nan lane 2017 pou l te kite peyi Dayiti pou l te vin nan peyi Chili. E li rakonte nou tou kijan li satisfaksyon li se lefètke li wè li rantre Chili e kounya li gen posibilite pou l ap travay nan de konpayi ke li menm li pa t janm espere e de kèk bagay l ap wè. Jeannot Robinson nan mikwo nou ap esplike satisfaksyon l nan peyi Chili e de travay l ap reyalize e ke li menm li pa t janm espere e se pa de bagay ke l al lekòl pou l reyalize yo. Obenson Jeannot, m se yon jèn ayisyen k ap viv nan Chili, ki soti nan yon komin Ayiti ki rele Akayè. Mwen pral genyen 3 zan depi ke m ap viv nan Chili. Vrèman, jounen jodi a, sa vrèman fè m plèzi anpil ke mwen te sot Ayiti, mwen vin dekouvri yon lòt peyi, ke mwen wè ke yon bann bagay ke peyi m Ayiti pa genyen, ke m vrèman ap dekouvri. M santi vrèman se yon bèl esperyans, yon gran esperyans ke l vrèman ye pou mwen jounen jodi a, ke mwen ka ap travay yon kote ke lè m te Ayiti, ki pa t vrèman, m pa t vrèman wè l. E m pa t, si m di ke m pa t vrèman wè l, nou menm tou nou ka vrèman konprann paske Ayiti pa gen estrikti sa yo pou yon ti jèn te ka ap evolye ladan yo. Bon, ke anndan konpayi a, mwen vrèman gen 9 mwa ke m ap travay anndan konpayi a. Men, mwen ka toujou di nou sa, se bon sans. Mwen menm, mwen pa al lekòl, mwen pa al aprann, ni m pa chita pou m aprann. Men, Bondye fè m gen kapasite a, li mete bon sans nan mwen menm, mwen vin mete estabilite m, mwen, chak tan ke yon moun y ap travay nan empresa, mwen menm, mwen toujou ap kirye gade. Lè ke mwen menm, mwen vin, mwen te gen yon chèf mwen te konn ap travay ansanm avè li, ki te vin, yo te vin transfere l al travay yon lòt kote. E efè ki te nan tèt mwen an, li vrèman di m, èske mwen ka fè travay sa yo? Mwen di wi, efè m ka fè l. Misye pa t vrèman kwè nan mwen menm, ou konnen ke se ti nèg nwa nou ye. Se Ayisyen nou ye, se ti nèg nwa nou ye, paske ou konnen ke kijan ke yo trete nou, nou menm ki ap viv nan peyi Chili. Lè m di wi m ka fè l, bon, li pa, misye bon mwen fè l, li pa t bon mwen fè l avèk yon vrèman yon kè kontan vre. Lè m ale m ap travay, nou ka wè travay sa yo ke m fè a. Nou ka wè yo, travay sa yo ke m fè a. Lè m ale m ap travay, m ap travay. Lè m fin travay. Misye sezi. Misye vrèman etone, lè sa li konnen sistèm yo a. Se buena, buena Robinson, buena, buena, buena Cholo, buena, buena. Li kòmanse ap felisite m, l ap ri, l ap felisite m an souriyan. Pou Robinson, malgre w pa genyen tewori, men pou reyalize jan de travay sa yo, li mande anpil bon sans. Malgre chèf travay li a pa t genyen twòp konfyans nan li, men sa te arive ke li te bay tout sa li kapab. Men aprè, chèf travay la te felisite l. Men kounye a tou, Robinson ap esplike e ke an Ayiti, ou te kapab itilize bon sans tou pou reyalize de bon travay konsa, men sa ki pwoblèm nan, anpil dèfwa, pou ta jwenn posibilite pou fè l, fò w gen marenn ak parenn. Bon, sa yo vrèman, ou konnen yo, e nou menm konpatriyòt ayisyen yo, nou konnen kijan peyi nou ye. Peyi a, li mèt te ka genyen, men si w pa gen yon moun ki vrèman, ki vrèman marenn, ki parenn, parenn, marenn pou ta genyen, ki pou vrèman just mete w yon kote pou w ap travay, sa li menm ou p ap ka jwenn li. Lè ke m te Ayiti, se pa kòmsi sa yo, menm jan ke m la m ap fè yo a. Si peyi m te yon peyi ki te vrèman just avanse, ki te bay ti jèn posiblite, sa yo e pa isi a la m t ap vin ka fè l. Wi ke nou vrèman wè travay sa yo. Wè sa travay sa, lè ke ou ajista nap la avèk nip lan, fò mete goma. Goma e li menm ki pral pèmèt ke pou sa li menm pou dire yon nonb de tan ke pou l pa nan refè ankò. Paske san ke ou pa mete goma l ap souse kanmenm. Bwa li menm ap vin rejete deyò. Lè sa li menm ap vin arive gen pwoblèm. Se tou nòmal paske dlo ap filtre kanmenm. Dlo ap filtre kanmenm. Se goma ki menm ki pèmèt ke pou l ajiste nip la avèk li. Ok, men pa egzanp, m wè ke pou Lè w fin, m wè lè ke, lè w te fin mete, m wè la a, kounye a la, pandan w fin mete tout pyès yo la, epi m wè gon tiyo, e tiyo sa a menm kòman w pral fè l? Di m kòman w pral fè tiyo sa a, paske m wè sa s on fè, m wè sa s on fè, m pa wè kote youn ka antre anndan lòt, e tiyo sa yo se pa de tiyo ki pran kòl. Kounye a, kijan yo pral fè yo? Men m wè w gon machin la, sa machin sa ye li menm? Bon, machin sa ye li menm, se machin sa ki vrèman, lè ke w fin adapte tiyo yo, Fò wè ke nan tèt yo a nou yon ti, nou yon ti ba, yon ti pwent ki kanpe. Si n ap gade byen n ap wè ti pwent lan ki kanpe pou m ka esplike nou vrèman trè byen sa ke n ap fè a. Nou yon ti tèt ki kanpe, wè machin sa, nou wè li gen 2, li gen 2 plòg nan, 2 plòg, n ap wè l. Sa vle di ke nan 2 ti tèt ki kanpe yo, n ap mete youn nan, youn nan sa, w ap mete youn nan lòt la annapre pou al, pou ale sou machin nan pou al kontwole konbyen gram pou w mete la pou ke pou l ka vrèman nòmal. Ok, sa vle di, chak ti pwent sa yo, nou antre yo nan menm ti tou sa yo, epi se li ki pral pèmèt jonksyon an fèt ansanm, de tiyo sa yo fè jonksyon an ansanm. Wi, se chak sa yo ki pral pèmèt pou jonksyon an fèt ansanm, paske lè ke ou fin mete l, se avèk 100 w ap mete l, ou kontwole sou machin nan ou mete l 100. Lè ke li rive nan 100, l ap rete, li kanpe pou kont li, paske lè depi ou wè l kanpe, sa vle di tiyo sa li menm li vrèman gentan bon. Sa vle di, si ke pou ou ta bezwen pou dekole sa, se koupe pou koupe l avèk yon si. Ok. Sa vle di nan espas kote ou fè jonksyon an, pa gen dekole ladan, e koupe pou l koupe? Non, pa gen dekole ladan, se yon jonksyon fè ke, se yon, menm jan ou te pran yon fè cho, ou mete sou yon bout bokit, w ap wè kijan ke l ap koupe l, l ap vin ratesi l, e konsa li ye, lè ke ou fè jonksyon an, sa vle di e anndan ki vin. Youn fè, yo de a vin fè yon sèl. Yo de a vin vrèman fè yon sèl. Ok, pa gen pwoblèm. Antanke jèn ayisyen k ap viv nan peyi Chili, ki pral gen 3 zan, e ki gentan ap fè yon gran gran eksperyans, paske an Ayiti, men, la e bagay kamèp w ap ban m la, e bagay dinepa. Menm yon nèg ki pran enfòmasyon, ki pran fòmasyon an Ayiti, li gen dwa pa ka reyalize jan de travay sa yo m ap gade la. E ki konsèy ou genyen pou jèn ayisyen ki nan peyi Chili e k ap travay e ke yo menm, yo pa mete yo a disponibilite, yo pa mete, m kapab di, bon sans yo pou yo aprann sa y ap fè a, paske m gen jèn m konnen menn ki pase nan nenpòt 3 4 travay, men ki pa janm ka reyalize anyen pou kò yo. Bon, sa ke m ka di tout jèn ayisyen m yo k ap viv nan peyi Chili, tout konpatriyòt mwen yo, paske vrèman, Chili a vrèman difisil, se vre. Lè ke nou jwenn yon travay, se vrèman mete yon bon sans nan nou menm, lè ke m konnen nou gen kapasite pou n aprann, m konnen ke nou gen kapasite tou pou nou kapte tout sa ke nou wè yon blan ap fè. Se menm jan pou mwen tou, e sa mwen vrèman fè, lè blan ap travay, mwen toujou rete la, m ap kirye gade sa ke l ap fè a. E nan kirye gade ki fè kounye a, jounen jodi a, ou wè vrèman, mwen kòmanse ap rezoud, mwen kòmanse ap bay tout travay sa yo la ke m ap bay la. Tout jèn mwen yo, ayisyen m yo, sèlman pa mete nan tèt nou ke e travay nou vin travay, depi nou fin fè mwa nou, nou jwenn ti kòb la, nou pa bezwen anyen ankò. Pa met sa yo nan tèt nou. Sèlman lè ke nou nan yon travay, mete bon sans sou nou, chache, li mèt nou pa ka aprann, si gen plizyè branch nan travay la, li mèt nou pa ka aprann tout, men pran youn, pran youn, demen ke lè nou ta vin arive al nan Ayiti oswa kèlkonk nan yon lòt peyi, lè ke nou just arive jwenn yon travay ki menm travay nou te konn ap fè kote nou ye nan Chili a, lè sa nou ka, lè nou kòmanse travay, an aprè n ap vin nou pwouve ke nou gen yon talan nan sa. Nou ka fè, nou ka fè travay sa, lè sa li menm chèf ki an tèt ou a ap vin wè, l ap di, oh, sa ke m te panse de entèl la, de ayisyen sa, e pa sa non, paske m wè ke mwen ap travay avè l la, m gentan wè ke l ap vrèman ban mwen travay yo nan sans ke m bezwen an. Mwen toujou di ke tout ayisyen m yo, se sèlman pran fòs, gen kouraj, lè nou nan yon travay, just fè travay la byen. Lè yo mande nou pou nou fè yon travay, fè l byen. Mete bon sans nou sou nou, aprann pou demen pou n ka just vin yon modèl lè n desann al Ayiti, pou yo wè ke nou te vin Chili, nou pa t vin Chili pou granmesi, nou te vin ramase tout se bagay pou n met nan sèvo nou. E sa ke m ka di tout Ayisyen. M ap di mèsi Hola Migrante ki te vrèman vin fè repòtaj sa ansanm avè m, ke mwen vrèman ap di nou ke ankouraje sa ki bon, ankouraje tou moun ki ap vrèman travay pou nou menm e konpatriyòt ayisyen yo. Hola Inmigrante se vrèman yon travay l ap fè ki vrèman bon nan zòn, nan komin ki rele Temuco a. Vrèman, abòne avè l pou n ka jwenn tout sa ke nou bezwen, ke si nou gen vrèman papye pou nou depoze pou definitif nou, pou n ka jwenn yo, pou n ka toujou tande. Depi nou abòne, n ap jwenn tout sa ke m di nou an. Paske si m ta pran pou m di nou, m p ap janm ka fin pale paske li fè anpil a yon bann. E sa ke m ka toujou di nou, m remèsye nou, m kwè ke n ap toujou tande konsèy sa yo k ap bon pou nou, k ap bon pou nou, pou mwen, k ap bon pou sa k ap vini yo tou, ki poko vini yo. Zanmi ayisyen, konpatriyòt, ou menm k ap viv nan peyi Chili, Brezil, nenpòt peyi a, ki kite Ayiti, se te pou nesesite. Ou te gen difikilte pou jwenn travay. Ki leson w tire nan mesaj Robenson voye ba ou yo? Pa gen pwoblèm, nou pral wè sa. Ebyen, ou konn sa w ap fè? Lè w fin gade videyo a, w ap kite yon kòmantè. Si w twouve ke travay n ap fè a, li vrèman enpòtan, ou kapab toujou kite yon like pou nou tou. Men li vrèman enpòtan pou kite yon kòmantè pou nou, pou di n kisa w panse. Non pa nou, se Lifèt Nelson. E ki te akonpanye Jeannot Robenson nan repòtaj sa. N ap di w mèsi paske w pral apresye travay la. Toujou kontinye abòne ansanm avèk chanèl la ki se Lifèt Nelson e paj Facebook la ki se Nelson Migrantes. N ap ret tann kòmantè w pou di nou kisa w ta renmen, de kisa ou ta renmen nou pale pou yon lòt videyo. Se te yon plezi pou n te ansanm avè w. N ap di w babay, tchaw, a la pwochèn nan yon lòt videyo.